Hello guys, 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 kòman nou ye? Nou anfòm? Di m non, kòman tout bagay ye pou nou? Bon, nou ka gade la, n ap gade flè. E flè sa n ap gade a se yon gran sè m ki fèt. Nou ka gade, li fè pati a floral. E li fè anpil flè. Pou m ta byen di nou ke li gradye nan sa ke ap fè a. E but, ou menm k ap marye kèlkon, e w ap gradye, w ap fiyanse kèlkon, e keswa fèt la w ap fè a, w akonpli ane, keswa sa w ap fè a, ou mèt rele nou nan telefòn sa, se 809 428 32 07, 809 428 32 07. Depi w rele nou nan nimewo sa, e n ap ba ou sèvis kote w ye a. N ap vin ba ou sèvis kote w ye a. But sèlman, w ap bay adrès kote w ye a sèlman. An aprè, y ap ba ou sèvis jan ou bezwen. Li fè anpil flè. Bagay sa yo, sa nan chanm li mwen ye la. E nan chanm li mwen ye la. Eske nou konprann? Jan m di w sa, jan m di w sa, jan m di w sa, Facebook se nou, YouTube se nou. YouTube se Hensley Petion Prod. YouTube, Hensley Petion Prod. N ap jwenn bèl ti videyo. N ap jwenn bèl ti videyo sou YouTube la. TikTok, Hensley Petion. E, but, mwen pa twò fokis sou TikTok, ok? Instagram se Hensley Petion. A di kote nou tcheke nou, w ap jwenn nou. Jan m di nou an, ou menm ki ta renmen dekore kay ou byen dekore, sou non legliz, nan lè w ap marye, ou kapab rele nou nan nimewo telefòn sa. Ok, jan m di nou an, pa bliye mwen renmen nou anpil. E non plis, nou ka gade, nou ka mete non nou, sa rele Boss Jolanda. Rele Jolanda. Boss Jolanda. Ok guys, li fè anpil flè toujou, anpil modèl flè. Li fè, li mete, li dekore chanm li, bagay sa yo, li fè flè sa yo. Menm ki ta renmen bèl ti flè, bèl ti bagay, li ba ou pi bon sèvis toujou. Dakò guys? Pa gen pwoblèm. Se sa mwen t ap di nou. Mwen pa wè m te ka di plis bagay toujou. Mwen swete ke nou ale sou YouTube, ekri Hensley Petion Prod. N ap jwenn bèl ti videyo sou YouTube la. Bèl ti videyo funny sou YouTube. E lòt semèn nan nou pral lage yon feyton la, tèt chaje. Feyton tèt chaje la, sacrifice de l'homme. Ok guys, pa gen pwoblèm.